Coucou tout le monde, c'est encore Nel e jodi a m gen yon videyo espesyal pou nou. Jan nou ka wè m nan, m pa vrèman nan menm jan nou konn wè m dabitid. Alò jodi a nou pral fè yon videyo. Jan nou pral nou wè tit la se boucler les cheveux sans écho. Epi nou pral wè tout pwodwi ke nou ka itilize pou nou ka boukle cheve nou san nou pa bezwen itilize eko, jèl eko bien sûr. Alò, m kwè ke, anfèt, mwen Magalie, nou reflechi pou nou te ka genyen plizyè videyo konsa, alò na va wè kòman na va itilize sèten pwodwi pou nou pa, san nou pa bezwen itilize eko men ki ka boukle cheve nou. Alò nou konprann? Alò la mentnan mes cheveux sont propres, yo fenk sot lave epi nou ka wè cheve m on ti jan mawon paske sa fè 2 zan, prèske 2 zan de sela ke mwen te mete koulè nan cheve m. Alò se pou sa nou wè ti pwent mawon yo toujou la. E jan nou wè la m renmen beurre de karité, du genre j'adore le beurre de karité. Se pou sa nou wè m mete l kòm baz. N ap wè m itilize beurre de karité anpil nan ti videyo sa yo paske m renmen beurre de karité fè cheve m byen, li pa rann yo sèk, alò li idrate cheve a. Alors le hair milk que j'utilise, ça vient de Mielle Organics, Mielle Organics. Hair milk sa, li idrate cheve m, men li pa idrate cheve m tankou yon leave-in proprement dit te ka fè l. Kòmsi, menm jan n ap wè la, yo on ti jan idrate. Se pou sa, nou pral wè m mete dlo. Nou pral wè m mete dlo un peu plus loin, n ap wè m ajoute dlo paske m pa t vrèman konprann teksti cheve a. Et le gel que j'ai utilisé, c'est, ou gade, ça a une texture vraiment gluante. Epi, li gon sant myèl, men on myèl on ti jan pafime, anfèt, si m ka di konsa. Si nou gen, n a konprann e sant m ap eksplike nou an. Alò wi, les boucles, yo vin defini, men mwen te oblije, jan nou pral wè la, kole tout, epi jan nou wè m met dlo a, pou m ajoute ankò un peu de gel. M te vrèman oblije penetre cheve a avèk jèl la paske m pa t vrèman renmen jan yo te kòmanse, a ki sa yo te kòmanse sanble a egzakteman. Alò nou wè yo te kòmanse pran fòm, etsetera, kòmanse boukle. Epi, comme vous le voyez, yo te bèl, vrèman yo te bèl. E menm jan nou wè la, m te gen kèlke frizoti, sa vle di cheve a te gen kèlke friz, kòmsi yo di an anglè a. Des frizz, des frizoti, sa vle di yo tout pa vrèman te boukle, kole ansanm. Fò m di nou ke nan pati devan cheve m, li mwen kòse ke rès pati, ke rès tèt mwen. Nan mitan tèt mwen on ti jan pi krepi ke sou kote yo, e devan vrèman, bouk yo on ti jan pi soup. N ap wè la, bouk yo, m pa oblije fè anpil, anpil, anpil efò pou m fè pwodui a antre ladan l pou yo boukle. Alò, se sa, sa la diferans. Si nou gen plizyè teksti nan tèt nou, je suis dans le même pétrin. Paske m poko konprann kòman pou m jere tout. Mais on s'arrange et on s'adapte quoi. E la tèt la fini. M ap jis ranje kèlke boukl pou m wè si yo ka kole plis. Men li pratikman fini. E nou wè m fè yon ti woule yo pou bouk yo ka pi boukle. Si m ka di l konsa. Jan nou wè la, m pa itilize twòp, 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 ni m pa itilize yon ti kal. E nou ka fè stil nou vle, nou ka kite cheve a rive devan zye nou, nou pouse l sou kote. E mèsi d'avoir regardé la vidéo. Nou espere ke si nou gen pwodui sa yo lakay nou, paske an Ayiti yo kòmanse vrèman an vòg, nou ka wè kòman nou ka itilize yo. Byen ke nou pa gen menm texture de cheveux, men m swete ke sa m te montre nou yo, sa m sot montre nou yo, ap ede nou. Toujou kòmante, like, subscribe sou chèn nou an e nou ban nou randevou yon pwochèn fwa.